Mes chers frères et sœurs, mes amis dans le Seigneur, nou ki fè pati la nouvelle mission en Jésus-Christ, donk deja n ap mande w va kanpe ak nou devan Bondye nan lè sa, ou menm je w klè, ou va kanpe ak nou, ou va mete ajenou ak nou. Ou va enkline w avèk nou nan moman sa a pandan ke nou pral apwoche devan twòn nan. E tout zanmi entènot nou yo, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, kache nou, pandan ke nou pral antre lakay ou nan lè sa a avèk gwoup La Nouvelle Mission en Jésus-Christ, en ce qui concerne de prière minuit. Donc, mes frères et sœurs, nous allons lire dans le livre du Psaume, Psaume chapitre 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre, chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Béni soit Jésus. Béni soit le Dieu Tout-Puissant. Béni soit le Dieu capable. Béni soit le Dieu qui nous a fait. Béni soit le Dieu qui nous donne la vie. Béni soit le Dieu qui surpasse toute intelligence humaine. Béni soit le souverain de l'univers. Béni soit le grand créateur de toutes choses. Béni soit celui, enfin, qui est vivant au siècle des siècles. Éternel notre Dieu, que ton nom est magnifique sur toute la terre et ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants, tu as fond de ta gloire et de ceux qui sont à la mamelle pour confondre tes adversaires. Amen. Seyè, nan lè sa, nou apwoche devan twòn beni ou, paske ou se Bondye ki vivan, ou se Bondye ki egziste vre, ou se Bondye ki pi wo plase, ou se Bondye sa ou di a bouch, ou akonpli la men. Ou se Bondye lè ou pale letènite anvayi. Ou se Bondye ki nan tout linivè a. Ou se Bondye, ou se Bondye, ou se Bondye. Humblement prosterné, Seigneur, devant ta majesté. Je viens implorer la faveur d'un cœur purifié. Ô Seyè, aswè a, nou apwoche devan twòn beni ou. Nou apwoche, Seyè Bondye, pou lavi nou. Nou apwoche, Seyè Bondye, pou lavi, Seyè, chak moun ki fè pati gwoup La Nouvelle Mission en Jésus-Christ. Nou apwoche, si n ta vle site non de 1 a 1, nou apwoche ak frè Alix. Nou rapwoche ak frè Enèl. Nou rapwoche ak frè Rony. Nou rapwoche ak sè Lamenie Charles. Nou rapwoche, Seyè Dye, ak sè Alice Damy. E anfen, mwen rapwoche ak pwòp tèt pa m e ak fanmi mwen, Seyè Bondye. E de la etan, Seyè, nou rapwoche avèk les amis internautes. Nou rapwoche avèk sila k ap tande nou e pa le biais d'internet, swa sou YouTube, swa e sou Facebook, Seyè Bondye, nan lè sa a, nou rapwoche nou devan ak tout yo menm, Seyè. Nou rapwoche pou nou mande padon. Nou rapwoche pou nou mande gras. Nou rapwoche pou nou mande lavman. Nou rapwoche pou nou mande sanktifikasyon. Nou rapwoche pou nou mande pirifikasyon, ka nou konnen san sa, Letènèl Dye, pèsonn pa ka antre dans le royaume des cieux. Car ta parole nous déclare, recherchez la paix avec tous et la sanctification, et ceci sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Aswè a, Bondye, men nou apwoche devan ou. Seyè Bondye, n ap mande w padon pou tout peche nou yo, padon pou tout erè nou yo, padon pou tout kilpabilite nou, padon pou tout peche nou, tout sa n fè devan w ki mal, padon pou tout sa nou di devan w ki mal, padon pou tout kote nou ale, Seyè, nou pa t dwe ale. Padon, Senyè Bondye m nan, pou jan n te reflechi, jan n te panse, Seyè Dye, ke nou pa t dwe reflechi, ke nou pa t dwe panse. Seyè Dye, nan lè sa nou vin pliye jenou n pandan ke n ap mande w padon, Seyè Dye. Nou rekonèt nou etanke lòm soufran, nou rekonèt nou etanke lòm mòtèl, nou rekonèt nou etanke lòm pasif. Wi, Seyè Dye, lòm trè pasif sou latè. Seyè, nou apwoche devan w, Seyè Dye, paske nou konnen san ou menm, Bondye, pa gen anyen nou kapab fè de bon. Ka otè a chante sa, li di, anyen pa bon lè ou pa la. San ou, tout travay ven. Lonbraj kwa ou pi bèl pou nou pase limyè solèy. Seyè Dye, nan minit sa a, Seyè, nan moman sa a, Bondye Papa, men nou prezante lavi nou devan ou, Wa de glwa. Peche nou ki wouj kan kramwazi, Seyè Dye. Selon le livre d'Esaïe, chapitre 1er, le verset 18, raple ke Letènèl ou t ap rele Izrayèl, ou te di a Izrayèl, e vini, vini pou nou regle koze a, vini pou m ka lave peche a. E se si ou t ap di a Izrayèl, peche a te mèt wouj tankou san, peche a te mèt wouj nan yon nivo a lekstrèm, men ou menm ou gen pouvwa, ou gen kapasite pou lave peche a. E menm Seyè Dye, aswè a, m prezante ak peche m yo. M prezante ak peche frè Alex yo. M prezante ak peche frè Rony yo. M prezante ak peche frè Enel yo. M prezante ak peche sè Alix yo. M prezante ak peche sè Lamenie Charles. Seyè Toupwisan, m ap mande w va lave nou, Seyè. Lave nou. Raple ke David te fè yon deklarasyon devan w. David te di, Seyè, lave-moi de mes péchés, lave-moi de mon péché, car j'ai péché contre toi seul. Seyè Bondye, e si n t ap di jodi a, nou p ap di menm jan David te di. David te di l peche kont ou menm. E Seyè, nou menm, nou ta ka di jodi a, non sèlman nou peche kont ou, nou peche kont lèzòt frè. Alelouya. Nou peche kont lèzòt konpayon de chemen. Nou peche, amèn wi, Seyè Dye, kont lèzòt sen, Seyè Dye. Aswè a, David t ap mande pou lave l ak izòp. David t ap mande pou lave l, Seyè Bondye m nan, avèk branch bwa. Seyè, men nou menm, nou p ap mande pou lave nou ak izòp, men n ap mande w, Pè Toupwisan, pou lave nou avèk le sang de Christ, le sang rouge de Jésus qui a été versé à la croix Golgotha à cause de nos péchés. Aswè a, Bondye Papa, m ap mande w, o non pwisan de Jezikri, se nan san sa nou dakò pou n lave, se nan san w nou dakò pou n pwòpte, se nan san w n admèt pou n lave, Senyè Bondye. Tanpri aswè a, e sa k fè Letènèl dèzame, gade wi, pawòl la di, Seyè Dye, gon yon sous tou plen ak san, menm jan kantik la di l, se san de Jezikri, e ki moun ki benyen ladan l, e se pechè yo ki benyen ladan l. Ebyen aswè a, Bondye Papa, mwen antanke lòm pechè, m vin benyen nan basen an. Frè Alix antanke lòm pechè, m vin plonje l nan basen an. Amèn wi, madanm ni antanke lòm pechè, m vin plonje l nan basen an. Sè Lameni, m vin plonje l nan basen an. Frè Enel, m vin plonje l nan basen an, nan sous la. Seyè, pwofèt Ezayi ap rele, wa de glwa Ezayi di, vin bwè dlo, vin lave, gade, lakay nan sous kay Jezi. E se si san anyen peye. Senyè, aswè. aswè a, n ap mande w gras, Papa Bondye, pou tout peche nou yo, Bondye. Gras, Bondye Papa, pou tout erè nou, tout vye erè nou te fè devan w. Wa de glwa, ka gen peche nou te fè anviwon 10 an pase, nou pa t janm mande w padon. Ka gen peche nou te fè, lezami entènot, ekoute sa, gen sa nou te di, gen sa nou te di anviwon 15 an pase, nou pa t janm mande Bondye padon poutèt sa. Ebyen, Seyè Jezi, aswè a, men m prezante devan w avèk chak zanmi k ap tande m la, ak chak zanmi k ap tande m sou Facebook, zanmi k ap tande m sou YouTube, sou telefòn yo, lakay yo. Seyè Dye, aswè a, m ap mande w antre lakay yo. Amèn wi. M vle w fè yon ak de fwa kote w ye a, w ap entone priyè sa. M vle w fè yon ak de fwa. Seyè Toupwisan, ke chak moun k ap entone priyè sa. O non de Jezikri, mwen deklare, amèn wi, ke yo santi gon transfòmasyon, ke yo santi gon bagay, wa de glwa, ke yo santi ke yon rejenerasyon, ke yo santi le roi de gloire, le roi des siècles, ke yo santi se kòmsi dans l'invisible, se kòmsi yo ta vle wè la glwa de Dye e k ap desann nan lavi yo, pandan ke l ap desann nan, e pou l desann pou l fè gerizon, pandan ke l ap desann nan, e pou l desann pou l debloke, pandan ke l ap desann nan, e pou l desann pou l lave, pandan ke l ap desann nan, e pou l desann pou l pwòpte, ke san Jezi kounye a menm desann nan chak kay, kote ke priyè sa a, amèn wi, kote ke y ap tande priyè sa a, se pou san Jezi desann nan katye a, se pou san Jezi desann nan zòn nan, se pou san Jezi desann nan peyi a, se pou san Jezi kouvri katye a, o non de Jezikri, car c'est sang qui nous rend libres, c'est sang qui nous donne la liberté. Alléluia. Pawòl la di, si donc le Fils vous a affranchis, vous serez réellement libres. Seyè Dye, aswè a, nou rete kwè e n konvenki, Seyè, se san w nan ki bay libète vre, se san w nan ki rann moun lib vre. Amèn wi, se pa san kochon an, men se, alelouya, se pa san kochon an, men se san Jezi, se pa san towo yo, men se san Jezi, se pa san mouton yo, men se san Jezi, se pa san lòt, men se san Jezi. Amèn wi, e li k bay libète, e li k bay libète, se li k pwòpte, se li k lave. Enben aswè a, Bondye Papa, m apwoche devan w, Seyè Dye m nan, avèk gwoup La Nouvelle Mission en Jésus-Christ, Seyè Dye, La Nouvelle Mission en Jésus-Christ, Seyè m mande w tanpri, ou va bay gwoup sa veritableman e son non, ou va bay gwoup sa veritableman. E gade fraz non sa, Seyè Dye, la nouvelle mission en Jésus-Christ, ede yo a konprann e a konnen, Roi de gloire, ce que veut dire ce nom, Roi de gloire, ce que veut dire ce nom. Ebyen, Roi de gloire, nan lè sa, men nou prezante devan w, Seyè Dye, ak chak moun ki fè pati gwoup sa, Papa Bondye, nan minit sa menm, nou kanpe devan twòn nan pou yo, nou kanpe devan wayòm nan pou yo, nou kanpe devan kabinè a pou yo menm, Roi de gloire, nou vin entèsede à la manière de Salomon, ki t ap fè l, Seyè Bondye, à l'instar de Salomon, li t ap fè l, Seyè Bondye, pou pèp Izrayèl. Ebyen, nan lè sa, Bondye, men m vin prezante devan w. Gade pou gwoup sa, Seyè Dye, chak moun kounye a menm fè pati gwoup sa k ap dòmi. M deklare o non pwisan de Jezikri ke kay yo eskòte, ke kay yo eskòte, ke kay yo eskòte, ke kay yo eskòte, ke kay yo eskòte avèk des anges de Dieu, non pas des anges déchus, mais des anges de Dieu, non pas des anges désobéissants, mais des anges de Dieu. Amèn wi, ke mezon yo eskòte, ke kay yo eskòte, ke pitit yo eskòte, ke mari madanm yo eskòte. Amèn wi, avèk le sang de Dieu, menm jan, amèn, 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 nan 2 Wa chapitre 6 la, menm jan, Seyè Bondye m nan, gade lame siryen te vin sèke kay Elize. Amèn, alelouya. E lòske Elize soti, li wè mòn nan kay ak sòlda. Amèn wi. E poutan, gade, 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 Elize te gen plis moun ak li pase yo. Wa de glwa. Ebyen, lè Elize soti, li gade, li wè sa kè l pa sote, kè l pa kase. E sètènman, li te gen plis moun ak li pase yo menm. Men aswè a, Bondye Papa m nan va eskòte mezon sèvitè yo, eskòte mezon sòlda yo, eskòte mezon pitit ou yo, eskòte mezon yo, eskòte mezon yo, eskòte mezon yo. Ke san Jezi eskòte mezon yo, ke zanj de Dye eskòte mezon yo, ke le sang de Christ eskòte mezon yo. Letènèl dèzame, o vrè sekirite a, se sèl ou k ka bay li, Bondye Papa. Amèn wi. Lòm a zam pa ka bay sekirite, lòm a zam pa ka bay sekirite, men se ou k ka bay sekirite. Seyè Dye Toupwisan, tanpri nan lè sa, m ap mande w tanpri Bondye Papa, ke pwisans ou desann nan lavi yo, ke gras ou desann nan lavi yo. Chak moun k ap tande priyè sa, Seyè Dye, ke yo santi yon bagay nouvo k ap antre anndan yo. Mande glwa. E menm si moun nan potko fè lapè avè w, se pou sa di gon transfòmasyon ki dwe fèt. Nou deklare o non pwisan de Jezi Kri. Amèn wi. Par le sang versé à la croix Golgotha, libète à tous égards, liberté à tous égards, liberté à tous égards. Tout kote priyè sa pase, ke l fè dega. Tout kote l pase, ke l fè dega. Ke l akonpanye a gras, ke l asezone de sèl. Seyè tout pwisan, ke l akonpanye a gras, ke l asezone de sèl. Wa de glwa, ou se Bondye ki vivan, ou se Bondye ki reyèl, ou se Bondye ki konn pale, ou se Bondye lè ou pale, letènite anvayi. Seyè Dye nan lè sa, men nou prezante lavi nou devan w, la nouvèl misyon nan men w, la nouvèl misyon nan men w. Amèn wi, amèn wi. Sa ki Chili yo nan men w, sa ki an Repiblik Dominikèn yo, amèn wi, o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Seyè, ou se Bondye, o wi, o Brezil, yo nan men w, Seyè Bondye, Ozetazini, yo nan men w, nan peyi Dayiti, yo nan men w, Seyè, nou konte sou prezans ou, nou konte sou ponyèt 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 ou, paske Seyè, ponyèt ou pa konn pèdi batay. Tèks la di l pou n konfye n sou ponyèt ou, paske w ap kondwi nou ak fòs ponyèt ou ki pa janm pèdi batay. E sa pwofèt Ezayi t ap di, Seyè Dye, nan lè sa, Bondye Papa, nou mande w va rann avèg tout ti pwisans demonyak, va rann avèg tout ti pwisans demonyak. Tout ti pwisans ki kanpe devan, tout ti pwisans ki kanpe dèyè, tout ti pwisans k ap mache agoch adwat, e kretyen, sòlda, sèvitè yo, se m deklare, o non pwisan de Jezikri, se nou k pou anlè, kretyen yo pou anlè, sòlda yo pou anlè, wa de glwa, yo pa ka dèyè, se devan pou yo ye. Enben nan lè sa, Bondye Papa, mwen deklare, pa le sang de Jésus-Christ, par le sang rouge de Christ, alelouya, e kounye a menm Seyè Dye, dans l'invisible, m antre dans l'invisible, m antre dans l'invisible, e m fè dega, m antre dans l'invisible, e m fè dega, m antre dans l'invisible, e m fè dega, avec le sang de Jésus-Christ, e kounye a menm, m antre nan basen san an, m benyen, m benyen, au nom puissant de Jésus-Christ, m antre nan san an, e m plonje ladan l, e m, alelouya, e m leve, e m leve, e m leve, e m leve, ak le sang de Jésus-Christ, m antre dans le monde invisible, mwen rache tout nanm, mwen rache tout nanm ki te, alelouya, ki te nan men dyab, tout moun dyab kidnape, tout moun baka kidnape, li fè yo pa vle tande levanjil, li fè yo pa vle aksepte Kris, mwen deklare nan lè sa a, amèn wi, ke divizyon pete nan kan dyab, ke divizyon pete nan kan dyab, ke divizyon pete nan kan dyab, ke divizyon pete nan kan dyab. Amèn wi, gade dyab mande w gade, lache dè kè, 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 car c'est notre mission, lache dè kè, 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 pou yo vin jwenn papa yo, pou yo vin jwenn mèt yo, paske se pa ou ki te kreye yo. À travers le livre de Genèse, tèks la di, Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, qu'il domine sur toute la terre. Seyè, amèn wi, se ou ki te kreye lòm, dyab pa kreye moun, Seyè Bondye, enben nan lè sa, mwen deklare, amèn, amèn, chak moun k ap odisyone priyè sa, gade, sa k poko fè lapè avè w, ke kè yo, ke kè yo vin maleyab pou yo renmen w, wa de glwa, ke yo rayi dyab pou yo renmen w, ke yo rayi dyab pou yo renmen w, ke yo rayi dyab pou yo renmen w, mwen deklare, o non pwisan de Jezikri. Nan fwaye frè Alix, amèn wi, se laglwa ki pou renye, se gras ki pou renye, se lamou ki pou renye, se latanperans ki pou renye, tou kòm, tou kòm wa de glwa lavi sè la beni nan fwaye l, se sa n deklare ki pou renye, ke lamou renye, ke lamou renye, ke lamou renye nan fwaye osi frè Rony, ke lamou renye, ke lamou renye nan kè frè Enèl selibatè, ke lamou renye, ke lamou renye, ke lamou renye, ke lamou renye nan fwaye pa m, ke lamou renye, ke lamou renye, ke lamou renye, ke lamou renye, o non de Jezikri, o non de Jezikri, o non de Jezikri, ka Letènèl dèzame, si lanmou an pa kòmanse depi nan kay la, wa de glwa, nou p ap ka al vomi legliz la. Amèn wi, Letènèl dèzame, lanmou an, se li menm ki rasin kretyente a, wa de glwa, nou pa ka fè levanjil san lanmou, nou pa ka fè levanjil san ou menm, wa de glwa, e sa k fè, sèvitè a di sa, li di kòman m ta ka fè di nan 1 Jan 4 le vèsè 20 an, wa de glwa, Jan di m yon bagay, Jan di m kòman m ta ka fè di mwen renmen frè parèy mwen an, kòman m ta ka fè di mwen renmen Bondye, si m pa renmen moun ki bò kote m, Seyè tanpri, met lanmou nan kè m, met lanmou anndan m. Wa de glwa, met lanmou nan kè m pou m fè levanjil reyèl. Fè m renmen tout moun, fè m renmen tout moun, fè m renmen tout moun. Wa de glwa, fè m renmen tout moun. Nenpòt jan n te ye, fè m renmen l. Nenpòt jan n te ye, fè m dakò avè l. Wa de glwa, menm si ide l ta kontrè a pa m, fè m renmen l, l. Menm si l pa mache menm jan avè m, fè m renmen l. Menm si l ta manke yon pye, fè m renmen l. Nenpòt jan l ta ye, fè m renmen l. Seyè Bondye, menm si kè m pa ta vle, enkilke l anndan m. Menm si, alelouya, menm si mwen m pa dakò, enkilke l anndan m. Wa de glwa, jodi a, twòp moun anndan legliz, epoutan ki pa kretyen, nou pa dakò sa, nou pa admèt li. Wa de glwa, si se konsa nou rete, nou pap ka al nan syèl. Wa de glwa, epoutan, n aki pou lesyèl, epoutan nou sou wout pou laba, nou sou wout pou laba. Seyè, tanpri, tout sa k anndan nou, li pa vyen de ou, m mande w mete yo deyò, tout sa k anndan nou, anndan gwoup La Nouvelle Mission, chak pèsonaj ki fè pati gwoup sa a, Seyè Bondye, tout sa k anndan yo ki pa vyen de ou, tout sa k anndan yo ki pa ka kontribye pou le wayòm, tout sa k anndan yo ki pa ka kenbe n sou wout sali a, retire yo, Seyè. Tout vye fatra k anndan nou, retire yo jete, tout vye bagay ki sal, retire yo jete. Vye bagay, tout vye bagay k ap anbarase pye nou, Seyè Bondye, sou wout sali a, ou va retire yo, ou va voye yo jete. E Letènèl dèzame, akonpanye nou avèk de nouvèl vizyon, akonpanye nou ak de nouvèl detèminasyon, akonpanye nou ak bagay pou n avanse pli pre wayòm nan, paske Seyè Bondye, n aple pou le syèl. Alelouya! O non pwisan de Jezikri. O non pwisan de Jezikri, nan minwi sa, Seyè, mwen deklare, anba Lespri Bondye, m deklare, pa lafwa, pa Lespri, m deklare ke tout ti pwisans, ke tout ti fòs, ke tout ti fòs k ap talonnen n, mwen deklare o non de Jezikri, gen fòs k ap mache dèyè nou, Seyè Bondye, pou rann nou tonbe nan peche, pou rann nou fè sa nou pa dwe fè, pou rann nou di sa nou pa dwe di. Nou konnen sa trè byen. Dyab delege dè sa, dyab delege dèzespri, wa de glwa, pou pèsekite nou, wa de glwa, pou fè nou tonbe sou wout la. Men Seyè Dye, nou konnen avèk ou menm, n ap plis ke venkè. Avèk ou menm, n ap plis ke venkè. Ou menm, avèk ou menm, nou p ap ka pèdi batay. Avèk ou menm, nou p ap ka dèyè. Se devan pou n ye. O non pwisan de Jezikri. Wa de glwa, mwen deklare dan le nò, mwen deklare dan le sid, mwen deklare dan lès ou dan lwès, o non pwisan de Jezikri, ke nou va gen zanj ki eskòte nou dan tou lè kat pwen kadino, ke nou va gen zanj ki eskòte nou dan tou lè kat pwen kadino. Amèn wi. Lè dyab ap chache nou anba, n ap anlè, l ap chache nou anlè, n ap anba. Amèn wi, n ap atè, l ap chache n adwat, n ap agoch, paske Bondye granmoun, paske Bondye fè sa li vle. Seyè Dye Toupwisan, Men lavi nou nan men w, men lavi nou nan men w, men lavi nou nan men w. Tanpri Seyè Bondye, sekirize lavi nou, sekirize lavi nou, fè yon kloti, Seyè, toutotou lavi nou chak jou. Seyè, m mande w pou pwoteje nou pandan nou nan chan batay la. Seyè, m konnen w kapab, mwen konnen w gen pwisans. Goumen pou nou chak jou, fè yon kloti toutotou lavi nou chak jou. Seyè, fè yon kloti otou de lavi nou. Seyè, fè yon kloti otou de lavi, amèn wi, la nouvèl misyon an Kris, fè yon kloti otou de lavi chak moun k ap odisyone priyè sa, fè yon kloti, amèn wi, otou de lavi, amèn, mèzami entènot, fè yon kloti otou de lavi, Seyè Bondye, moun k ap tande n sou Facebook, moun k ap gade n sou YouTube, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ou va fè yon kloti, Seyè Dye, otou de lavi yo, fè yon kloti, Bondye, e gade m ta rive pi lwen nan kloti sa, Seyè Dye, m ap mande w pou menm fè kloti atravè lavi menm moun ki pa aksepte w, atravè menm moun ki pa dakò sèvi w, hey! Oh, fè yon kloti, Seyè Bondye, fè yon kloti, Bondye, fè yon kloti solid, yon kloti solid, yon kloti solid, yon kloti solid, yon kloti de defans, yon kloti de sekirite, Seyè Bondye, ou va fè sou lavi nou, o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Ou se Bondye, ou se Bondye. Nan minwi sa, mwen deklare pa lafwa e pa lespri, tout espri demonyak ki pa soti nan Bondye, k ap mache dèyè nou. Amèn wi, mwen deklare o non pwisan de Jezi Kri, arrête et sache que je suis Dieu. Menm jan tèks la di l, je domine sur les nations, je domine sur la terre. Arrête et sache. Amèn, amèn. Paske pawòl la di dans le livre des Psaumes, c'est Dieu, amèn wi, c'est Dieu qui coupa en deux la mer Rouge. Yes, yes. Menm Bondye ki te la ayè a, selon le livre d'Hébreux, amèn, il est là aujourd'hui. Menm Bondye ki te la ayè a, e li toujou la jodi a. Sa l te fè a Izrayèl, li ka fè l jodi a. Sa l te fè nan tan lontan, li ka fè l nan nouvo tan an. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ou se Bondye kapab. Oh, c'est lui qui tua de grands rois, c'est lui qui coupa en deux la mer Rouge. Amen, oui. C'est lui qui frappa de grands rois. Amen, amen. Frappa les Égyptiens jusqu'au premier-né. C'est Jésus, c'est Dieu. Amen, amen. Se Bondye ka fè l, ou ka fè l, Seyè. Men lavi nou, men lavi nou. Men lavi nou, nan lè sa, Seyè, mwen mete an dewout tout espri Èzili, mwen mete an dewout tout espri Olowoum, mwen mete an dewout tout espri kataplata, mwen mete an dewout tout espri satanik, mwen mete an dewout tout espri, tout espri, tout espri dyablasyal, mwen mete yo an dewout, ke chemen an glise anba pye yo. E ou va rann nou entouchab, ou va rann nou inatakab. Amèn, amèn. Ou va rann nou enpèsab. O non de Jezi Kri de Nazarèt, Seyè Toupwisan, ou se Bondye kapab, ou se Bondye k reyèl. Nou konte sou prezans ou. Nou konnen ou pa ka pèdi batay, nou konnen ou pa janm pèdi batay. Nou leve peyi Dayiti nan men w, Seyè Bondye. Aji pou peyi sa, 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 paske w te di a Izrayèl, gade w t ap di a pèp la, pou yo lapriyè pou peyi a, si l bon l a bon pou yo menm tou. Enben Seyè Bondye, Ayiti nan men w Bondye, Ayiti nan men w Seyè, Ayiti nan men w Seyè Bondye, Fleranso nan men w Seyè, lavil de Senmak li nan men w, paske w se Bondye ki gen kontwòl tout bagay, paske tout linivè a li nan pla men w Seyè. O non de Jezikri. O non de Jezikri. O non de Jezikri. Deklare kounye a, pa lafwa e pa lespri. Ou menm ki kouche lakay ou santi w malèz, ke m deklare ke lespri m detache al plane sou ou menm kounye a. M deklare o non pwisan de Jezikri e ke dega fèt. Oh, alelouya! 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 M deklare ke dega fèt nan maladi w la. Ke dega fèt nan pwojè w la. Pèsekisyon w lan. Ke dega fèt o non de Jezi. La Bible dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kris te di sa a Mat, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kwè l o non de Jezi, l ap reyalize. O non de Jezi, m deklare ke w geri. M deklare ke w geri. M deklare sa sou lavi w, kote w kouche a. M deklare sa sou lavi w, kote w ap, kote w, sou taksi a, m deklare sa. M deklare sa kote w ye a, m deklare sa. O non de Jezi Kri. Sou volan machin nan, m deklare sa. A pye w, m deklare sa. Kote w, kote w kouche a, m deklare sa. O non de Jezi Kri. Ke dega fèt. Ke dega fèt. Ke dega fèt. Ke dega fèt. O non de Jezi. O non de Jezi Kri. Alelouya. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè, mèsi. Que Dieu réjouit de plus. Merci pour le salut. Oh non, Sauveur Jésus. Merci pour le grand festin où je suis invité. Oh, merci, merci pour ta grâce et pour ta charité. Amen, alléluia.